Sou vijeles la polis debake mette la pat sou yo Bra l forsezi ou bra l wey Mem moun jen ti fila den Pouta wey ti bitit lan Li re tire uh, shwemi siniform ni sou li Se bozi la bra le Moun vide yo wey Bra l ki to gade il Anvan moun blis detay Ban moun avanse avek res dosye yo La sosyete mm, Abinadel gen yon viktoa sou A.I.C Me zon miro ti bari ya ni kouvri Sou ta wey yon pepa preske tou rangou Demake fe manifestasyon pou alante ka evoaze. Kel imilyasyon me freze se akami? Meni frey fre an mwen, plak machin sa akami, yo kte kreaze bari e a, ba li pablo teke TM, tre so machandiz, 7,079, 7,079, 54, e plak machin sa men, se li menm ti debloke ki kreaze an ba. Malgré Haïti a fait face à une difficulté, difficultés, mes frères et sœurs amis, vous voyez, pour que vous pas qui te prêt à arriver, fait manifestation, de bourrand, bou, de binourand, bou, mais qui côté nous pralé, aller, le gouvernement nous fait des choses pour nous. Côté ça, côté barbecue. Ça, monsieur, fait. Monsieur, vous ne pouvez pas gagner un bouche qui que Qui la cause, mes frères et sœurs amis Nous ne bah pouvons jamais faire tant de tôt, à dire, hein, par contre, quelle manifestation qui fait encore, mesdames, messieurs Qui s'acrive comme ça sa? Oh, oh, mes amis, oh. Mm. Mbralvin aveka detay yo pou ou, bonjou monswa pou nou touta kouman nou eske nap kembe Kisa kap pase nan la koupa to brez kon sa, eske nou wèk ki moun za, gade, wè sa, gade msou Nou wèk ki ton ton sa, debi lontan fwem dek sa wap patis bi, uh, waman mwen hmm, hmm. Ki ton mou bouto wwa, ki ton mou bouto wwa Pajan mbliye ou sou maman pen bachay, e pakot lan pey epote, hein? nou se FS News Haiti, nou pati kon sa La voix, le son, les images, vous pouvez les retrouver partout. Mais si vous recherchez les bonnes qualités, il vous suffit de taper FS News Haïti. Sur YouTube et sur Facebook, nous sommes présents 24 heures sur 24 pour vous informer. Abonnez-vous pour être au courant de tout ce qui se passe à travers le monde. FS News Haïti, c'est là où la complicité se joue pour atteindre le paroxysme du savoir-faire. La police nationale d'Haïti. C'est faux mouvement pour voir qui ça sont capable de faire. C'est pendant que les policiers ont imaginé, ont suivi à plusieurs reprises pendant toute ces semaines-là. Depuis qu'ils ont fini de composer, ils ont fait route, ça. Ils y a l'hôtel, ok Hôtel de Stanley. C'est une équipe élève, la police débarquée, dans l'hôtel ça, qui est dans 824D, dans la deuxième ville-pays, il y ils sont allés dans le coin, ils ont fumé, ils ont bricolé, bricolent, et ils ont dit on, on, on bo à M. qui m'a connu, « un bois-bose. Yo bouye boz la, epwi yo chode li, yo mette kleren la dan, dop yo kuit boz la ansan mavel. Yo fonte! Ebe ti ms. sa yo, ti ms. dam sa yo, yo debake apremidia nan hotel Stanley, nan wika de, yo fime yap bwe, e finalman la polis mette la pat su yo. An al gade uh, ti video sa, e, e, an pap ki te nou gade touton, an gade 45 sekonde la dan, E pi map vin avet detay yo E pa mou pou poteje yo, yo pa poteje tet yo Mèdam mèsyou Tout moun, tout moun Gen l'ekol Mè kote nouye, bavè E, e, e Nou film kompoze gen l'ekol mè koman nouye Ou mèman tanke jen fèm Jen elèv Ou gen fèm yo la Mè koman nouye, elèv Gade kamera Ou vane de gade kamera Mè koman nou chwazi pou nouye Eleman gade gade kamega. Noun la, vin fè ten ten. Ok? Kote chemizini fam yo. Kote chemizini fam mounan pochou? Non la. Kote chemizini yo. Kote chemizini yo. Premier analize nan reme ke wou fè nan sa, mèdam madwazel, jè mèsyou, la polis gen rezon pou l'mari, yo pase ke un. Yo, yo foun chwa, paske apò fin sot l'ekol, Ou gen divers aktivite ou te karigli. Ok? Si moun nan te kapab fon sot ke, si se denye jou examen ou ke o kontan, ou ta deside fon ti mouvment, dok, an di ke, premier baga ou te kapab fey, Ou ta pren 2-3 kamarade, nap analize, examen, konbense a teye, padan fey aneya. Mwen menm lèm ta ite kon sa va la teye, lèm sot l'ekol, premier bagay mvin kompose, premier bagay mfin fey mèdam mèsyè, se analize m analize, fey fe aneya, examen yo, epi mwen di 4-6 si e kon sa, m ap pase, ou m pa pase. Epe ti mèsyè dame sa ou ki sa ou fey ou mèm,

sur un hôtel qui est devenu juridique, c'est juridiction commissaire musclané. Ok Comment on peut faire une série de jeunes comme ça Ils ont débarqué sur l'école uniforme uniforme, ils ont retiré la chemise, ils ont brûlé la bosse, ils ont brûlé la cigarette, ils ont brûlé la bouche, ils ont y a okay? tube Et puis, ou même en tant que patron, le PDG de l'entreprise, on d'accord ça, probablement, il y a des gens. je me petit monsieur, même s'il a filmé un bois, il dit « j'aime d'accord que vous, petit, vous ça dans la il donc deuxième là, c'est que mettre hôtel là complice. Combien de fois yon ont convaincant déjà? Et là, chaque fois yon, entrent, qui ça a réglé? Ok? Qui ça a réglé? Qui nous mène? Il a essayé fait. Là, au final, prenne level prennent le vers yon, a, le vol, C'est qui ça même? Ils ont réglé tout de suite après. me dis bravo à la police cap qui a mis la patte sa ça. Bon, byè sè, yò pa pral pa son pil tan nan prizò, mè. Apre vini, yò am espirè ki la polisite fè ou fè ti virè. Ba ou dey to a bon tap nan dey, yò pa jèm fè sa anko. E lò tap wè kap domine aktualite, mèdè madmoazèl, zè mè sè. Dok, uh, situasyon li komplike nan sou fontye an uh, te darbon ak uh, wana met lan. Gè yè plizye uh, koure gason sou bo pa ou ki te desidey a a a, a pas arrivé identifier Vini avec un matériel et puis cassé brisé notamment mesdames mademoiselles messieurs barrières sous bon haïtien mais ça qui t'as mal un pilon nager et à plusieurs membres de la population qui t'as gourmé pour bien adhérer comprendre respecter nous et mais ben, ça qui t'as mal nerve tout moun, pi, Se, le monde e, plus plus c'est les regarder ouais pendant barrière ouverte Vini en allant vidéo ça pour les gens peuple haïtien Jean yo, notamment Yo, oh, yo paret kontan, ya fon paket lot bagay. An al gade, epi moun men map vini avèk detay yo, mèdam mèsyon. An tou ka mè frez de sè rami, N deside pa fe konsiderasyon sou sa, men, map di nou avek an pil sincerite, e, yon pep gran gou, e, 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 son pep fol gran, pil dirite pou l'chwazi kenbe. Ok? Mdoujou di sa, si pep Haitien te pep Kuben, donk Venezuela, yo patap kapab fe gwo, bout revolisyon sak fet nan lè mod lan. Pase ke Haitien, seten fwa yo moutre yo pa kakenbe gran gou. Sak teke teke la, neg la umilye nou. Ma e boblem ke l'Etat a, l'Etat te suppose ou bako ne fe negosyasyon pou we, pa femel-femel tenelman. Gen moun ki gen tibuzis vreman. Men nou pa kal fe fè fet, nou pral baye Dominiken le la pou ne gap fe ekri via artik la, vin di pep la gran grounou, nou baye yo rezon, pase ke yon depite te di, son pep gran grounou ye, son pep gran grounou ye nou pap jem. Nou pap, nou pap jem pa kouri, nou pap jem pa basan ba, nou te deja nan fe fote, nou te deja ap pase sou lak, ap pase lot kote pou alashte vyen pouri nan men yo, alashte nou paket bagay nan men yo, e bi konyan pou yap filme nou, se yon nan, nan yo kap filme nou, kote manifestasyon, nap kouri ki sa nou alashte lobey nan men yo, lobey ki te kache, lobey ki te bagay. Bon, mouni ki an ba Haiti, prudens, an ba Haiti, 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 Li genye viktwa sa a soupe paisyen, ou majorite moun ki san konsyans, ki san konsantman, ki san e ki pa komprenn valer. E lote apwe kap domine aktualite a, inosan fite lom, mèdam madmoazel, zi mèsi. E... Kisa kap pa sa fite lom nan konsan, mèdam mèsi. E... Fom se sa avèk nou, ba elè an ti pè komplike pou msè. Biè ke, e, li mèm, li konè, eh, pigo de manche, li kap ap fèlal baka fèl lote kote gè bènyè. Orel baka fèl lote kote gè bènyè, Fase ke katsen ma ouzo ap tenmi, ensike la populasyon ap tenmi pou balbo ak ale, e la polis ak lami ap tenmi. Bon, mou ki te mousse tranquil, ma vi na obdet nou pou yo demen. Apre de blosa e mariani, ya, neg karavanyo ak populasyon te pati de epapal. Dye sol, fò bay tout verite, frè. Pase ke neg karavanyo avan, avan bout bat te fò ki te a fò da kò. C'est nègre Caravagno qui est parti de Jusqu'à ce que vous t'es obligé de faire un déjeuner. Réle, comme ça, muscadet, pour le temps d'extraire ça, je là. Parce que le cas utile il le cadre de ma enquête l'enquête. On ne pouvez pas faire ça, je là. son émission que je fait fait. déjà. Écoutez. Donk, pwemye goup ki kou yde pa pa bout ba, se pa bout ba li menm, se monsye karavanyo te pati deye monsye. Pou ki sa? Paske ti bebe monsye telman pwisan. Apre de blozay ki fin pase Maryani, ne karavanyo ak popylasyon, te pati deye papal ki se di sol, jisk aske monsye te oblije lage pye nan deyon. Tede bien? E sa te fe map di komisye muskadey? Gen den e glan bet men sou yo. Se pa paske yo koupap don, men, prati ta ave yo pou kestyone, e pi chache ti detay to. Ase, son dosye mwen menm ke map trete, sa fe deja plus ke de za. Mwen pren, sa di, chache ti detay, sti detay an plus. Mwen pren san do, parce ke ekoute, eske nou konen plas die sol kon vanna Jusk aprezen ap pale lal rete vid? <laughs> <laughs> Eske nou konen Monsie Soremus Kade an rete mate an Ki se Diyosol Ki se Papa Boudba Alias Ti Bebe Se non salgenyen sou TikTok Se lit sou ekran ap gade la Eske nou konen Plas Diyosol kon vande vyan nan mache an Jus ka prezant l rete vide E mem administrasyon Me ria pa ka remplase l el. Kou ki sa e sa te fe Se vre nou pa ka Bon bra l fe ti deba sou sa apre Me Eske an realite Pa pa bout ba pat gen ken koneksyon ak li Et d'ailleurs, même si c'est Boudba ta au courri, c'est vrai. Monsieur Ba en vérité, parce que M. qui a pour y éliminer Boudba. La ça sous à l'heure. Mais attention, est-ce que en réalité, M. Patgan qui a une connexion avec Boudba? Parce que le fait que c'est Neg Marianne fait M. Kourri, avant, place M. Tekon konvan de jusqu'à présent, elle était vide. Et même administration mairie. pa ka remplase el. Pou ki sa? Paske ti bebe dan breyan, oken lot machan pa ka oze vin premplase sa. Di, pat ne sa la polis te arete nan Jeremie, monsye gen an pil bagay li konen sou neg sa yo, el te ka ede la polis judisyer nan ka dan ket ke apmene. Men kom, <laughs> se nete di tete, moun chè ou gen lè ta fon, ta baye di se vèjon bon kout mè, mè e, di bon, e bè nou la wè, wi. nap fè ti refleksyon chèche informasyon. E ban, e baye lan, el baye lan gen mister, ay maji la del, nan wap. Moun se yè yè de kestyon, koman kète, fòr toujou pare pou pose yo. Tè kou mous kade monsye fon gav jodi ala nan aristasyon moun nou. Ça dit, commissaire Muscardé, là. fait un travail noble comme ça. Il hein? faut au moins gon minimum pour qu'on ait comment, pour questionner ces deux individus. Vous arrêter trois personnes dans la même famille et vous quitter au même côté, mener au bas la police pour poser aux questions au même côté. Ça sont bêbaliers en matière d'enquête criminelle surtout. Ou arrêter trois personnes ou vous séparément. vous séparément, au séparément, vous pouvez faire confrontation. Ma vin sou zata le. Sou so, ti kout men a bay. Fon nou bali nan tout nivou. Nan tout sens. Tande bien. Poye ban ken ne kap krashe sou travay muskaden. Se blo fay we. E yo prouve yo. Yo led la. Yo wont la. Gonti bay moun yo do. Yo wont la. <laughs> le mersiye Moiz msalye tout zami yo kap mwen yo mersiye. RC, RC, RCH. O da yo kap. Arza. RC. Kado vinses broun e om kwa li yo kap. Yeah, yeah, ok. RC Radio, RC FM, on croyez ça, oui. Ok. Eh bien, écoutez la société. Pas ne sa m'dète arrête, comme te montre déjà sur l'écran. Jérémy. Monsieur y a un pile bagaille que le avez dit la police. Parce que monsieur kon bien. Monsieur kon a C'est-à-dire La police pas même est vraiment qui est-ce que vous arrêté. Donc, c'est pour la police te fait monsieur parler Pour le bailot qui a une relation avec lui. Qui gagne une relation avec ak T-Bébé, Kirby, Jefferson, T-Davidson, Tigresse Tigresse, Ti peux ça Zopopé, qui a parlé dans la vidéo Blanco, comme je vous l'ai Donc tout le monde yo c'est T-Bébé qui l'a Un bout de bas, et tout ça Ça veut dire que tout le monde yo Ils ont tout basé Grand Ravine Et si vous regardez sur la page TikTok Vous pouvez tout yo rassemblé autour de Tilapli. Sa a diyo ke, misye se son gwo gason tenanmen la polis, ke jusqu'a prezan, mpa koni koman ki sa la polis fe a misye, parce ke misye son eleman important, misye rele Jean Feller Auguste, se non sa mkwelte ba la polis. Ki donk la sosyete, mwen vini avèk sa, se pou mka rejoen komiser muska den jodi ya, ki arete papa bout ba, e se pa fofib m. Se des informasyon ke mwen bay deja plu d'un ane Se pa fofim Mwen mba la ve nou La sosyete Epi nou pral kompren Ki sa ka pase nan peyi ya la Epi nou pranti tan pou nou reflechi Pou nou ditet nou Eske nou ka kontinu kon sa Eske nou vle rete la Est-ce que nous voulons avancer pour nous connaître Qui ça Bagalon, directement. Écoutez la société. Pendant novembre, voix, Bernardo, il y a une chef gang Bernardo, Mariani, dehors. Bernardo, c'est ancien Timon Mariani ancien soldat chris qui c'est actuel soldat, il a Et puis, là, nèg est arrivé à Mariani. Il a décidé, propose que ne vienne pas attaquer, il y a contact la population civile, etc. Et puis, il a commencé par les. Son j'aime tes bas informations, ça, ici, à 11 novembre dernier. Écoutez la société. Nan kad, ti chita pale msye fe, msye di plizye bagay. 1. Msye konfirmè ke chef gwen sa gwen le Bernado, msye konfirmè se gwen ravin yo soti. Msye konfirmè se mèm ekip li a ki krasè ka fou fèy platè. Monsieur signale que qu'il y a plusieurs policiers. Chef gang l'a confirmé tout. Et c'est ça qui fait Dieu fort à parler, mais pas nous. Vois voyez ça, t'es dans la route, c'est en del. sous Bernardo confirme que c'est Dieu fort d'or qui s'est chef dans Mariani. Il vini venu en renfort avec elle. Et il est venu agir sous l'ordre D'après ça, il te dit. Alors ce que avant, Dieu fort est en face de comme Neg, neg Mondesi, avec Josué, etc. Troisième bagarre, monsieur dit, monsieur, monsieur dit que, moi, t'es chef gang, qui c'est Bernardo, monsieur signalé, ou bien l'annonce même, il y a une grosse menace qui pendait sous le Léogan. Et monsieur confirmé Li gen soldats, tout côté, ça yo. Quatrième bagarre, il dit comme t'es dit, il y a un notel, et gan pile blogueur te t'es chef gang Bernardo te dit que, il y a travail pour y arriver attaquer commissaire gouvernement miracle, qui c'est Jean-Ernest Muscadin. Monsieur a dit que, côté Muscadin, y yeah. Y ap travay pou y orive sou li. Misyou e di, se neg li poko jwen. Ki fe li poko orive nan teritwa muskadey. Men objektif yo. Se pren tout kontrol rejyon de palme. Men sib la, se orive neutralize komiser muskadey. Eske n son jem de dizan? Mwen nan, la sosyete e gote. Yer, nan emisyon tap fè an, wè pou ki sa m fè gale sa pou m ka din ke Monsye muska den arete an, pa gen dout se bon parpa bout balye. M avin sou sa. Nan ka den emisyon m tap fè yè, m te ale sou monsye sa an. Komise muskaden ki gen yon informasyon nan men li, yo dil ke, chev gang kriminel, teoris ki rele bout ba, misye tanan sud peyi da iti. Le komise atende informasyon sa, selon Sa m jwenn kom eleman kontrèr mak sa komisèr Richemondi. E se la ankom pral gen rezon sou analise ke m te fè yè la. M sè kontakte, komisèr Muscadè kontakte DDS 1 nan sud. Sa m lè di la polis etèt ou kouran. Kontrèr mak sa kek blogè ou mè kon, kek moun ap di, kek jounalist. Premier sa komisèr Muscadin fè, selon informasyon nou jwen, li kontakte DDS 1. E mèm apren li te kontakte delege departemental la. Delege departemental sud la te okouran, Muscadin ap deplase. Tade bien. Sa wè di si richman pat okouran deplasman muskaden, se parce ke muskaden pat vle richman okouran, e peut-être y de gen rezon pou sa. D'ayor, komporteman richman pouvè ke, si musye te okouran, sa te karivè ke, swa ou te fon on plan, pou ou te elimine muskaden, paske musye di otomatikman muskaden sou teritwal li pa chef, Ou bien, information ont été partagées. <laughs> T'as de bien la société. C'est ça te fait l'homme à Propriétaire hôtel, là, que ma travail sous monsieur. Que ma travail sous monsieur. Eh, a comme comment jouer à sous monsieur, là, qui a éclaté une de la net.

Komise Richemont pa konvenk mwen nan sa al di yo. Pou ki sa? Ou menm petep ki pa tap tende sa refleksyon tap fe yer la. Komise Muscadin gwen informasyon ki di el, Boudba nan sud li nan Port Salut, li trouvel nan hotel, Didier, Madame Bonnel. Mwen. Komise a, premier sal li fe, d'apre informasyon mjwen, li informe DDS 1, ki donk direktor adjouen polis la nan sud, li informe delege departemental sud lan, ke li gwa informasyon nan tel blok tel blok la nan zon nan. Le komise a rive, Didier ses propriétaires hôtel, la pral dit à commissaire Richemont. L'élite des barrières frappées, l'élément de qui est-ce commissaire muscadet, monsieur de vissac oui? lui dit que commissaire rentré, lui constater pas gagné, Me kom li kon mod operan 3 komisè a, li pral fè 2 bal kanmèm. La m pat kles ou sa m jote vle di a. An fon titan desan an kwa pou n ka tounes m le. A ka yo pou 6 lot nek bwadi. Lè gen informasyon an, nou pral te vwaj chote fwet. Dok nou la se pou salon la, nou m giswa kadi m operasyon an, chpe di m bwadi yo, yo dispensye nan la tiyo, yo pou reprasye par la. Seje, popilasyon pou sa luy a konen po sa son miska tra aye. Popilasyon pou sa luy a konen ke mwen men mdi jist sa jist. Papan mwen fè vil la traay mwen men mwen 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 santi gwen mwen mwen di srabyan sou debil la. Kap ti aray mwen mwen papjum tole e blyan konsa. E mwen palowe tout mwen te di seje a eswa. Mwen palowe. E mwen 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 mwen. Mwen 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 mwen. 11h30 bal nan min mi. A konwen moun ne dey? Mwen se ta 3 ou bien 4 moun. Se semble gen do a te gen yon rit sou volan. Li mwen di, mwen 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 mwen. Li kleye figye li di mwen se mwen se. Mwen di yo, debi se la justis. Mwen mwen se oksilya la justis. Soyye mwen barye problem. Mwen di rentre. Mwen fè ouvri bot lan barye la frapé ya. Se pa barye sa ki barye hotel. Barye hotel la se devan. Lot barye se barye magazen. Lot la se barye bouti kotman mamlan. La frapé kot Ndi tan tan ma voye vin ouvri pou yo, ouvri pou li, li konstate lwa bagan e. Men, an atanda ke mwen mwen kon mod operatwa, mm -hmm. se, kama mi se fonksyone, de soti mi agwan vin rive la, mm -hmm. li gon misyon kamen, yo gen da balon tripotaj, yo gen da balon zè, Mwen men mpouy dan mm -hmm. Kwa, kwa mwen li dou te gen moun ki tire Ki bay Mwen men mte nan la kou la ka Mwen te fe 2 bal Mwen te fe 2 bal Mwen te me lol dou tol Mwen men mte obije Mwen ba mwen mwakote m basen mvire la Mwen tire paske seje Le msye vin rentre Li mdi mpage chan Mpa kabal chan Li di mse li Mdi fe 2 bal Li men mli fe 3-4-5 bal Mwen men mkone ke quitter ça. Ça à dire monsieur dit, c'est j'ai affiné d'entrée, Il constate, après ça, il fait deux balles. Je ne comprends pas ça. Je ne sais pas dit hier dans l'émission, m'a obligé de dire. Parce que, senti coup de main à bas la République. Écoutez la société. Intervensyon monsye a li pa kle du tout Paske monsye di komise a fin konstate Men kom li kon mod opira 3 polis e muskade Li fe 2 bal La daye gen impridans e Po ki sa? Ou kontrere Se le ou fe 2 bal Komise a tapra li riposte Donk heureseman pa gen mordom Men sa te karive gen mordom Ça veut dire que M. pas Monsieur M. Monsieur qui dit Ouais, il est blessé, bah, il si troyen, et de se la justice, parce que il est passé dans le tol. Sous son citoyen honnête, et d'ailleurs, c'est auxiliaire de la justice que ma banquette est sous. Parce que me dit Où c'est Paul de Nitéba Monsieur Job ça. Dans les bagarre entretien, bagarre transport dans le ministère de la justice. Donc, il y a une enquête que ma mène sur M. tout dans le cadre de ce a Sous son citoyen, si ou pas gagné pour eux, pour reprocher ou, ou, ou commissaire reproche Avini, ou par la S'il est rentré, etc. à le vérifier Eh bien ok, un bon enfant, bon citoyen Monsieur le commissaire Ou pas gagné, mais il y a gens qui là, qui ont dormi Tout le monde tranquille, tout le monde à l'aise, et tu n'as pas gagné Souvent, il bagay a pas a passé dans tol Ou suspect Alors que J'ai parlé à un policier Il y a fait réserve sur ça moi je parle à un policier qui dit que Effectivement Monsieur Yoté Porte salut. lui Moi je dis ça monsieur Monsieur dit. Parce que il y a une confusion D'ailleurs moi-même je me dit non Il y a que mouen confirme C'est que Boudba pas Mariani Est-ce que vous de dit ça Est-ce que vous de dit ça Nous disons que Youn y a que mouen confirme Chev gang bout ba, Misyè pa Mariani, Misyè te suppose ren li sou gen ravine, Mwen pa kon si de gen ravine tan, Misyè ale nan sud, Mwen pa kon e, Men Misyè pa Mariani, Dok se spromye bagay ke m di nye, Pou ki sa m de dil, Paske, Anket ke n tap men e, Le dosya eklate, Misyè gon kote gon souse, Ki an le a, Nan Mariani nan ou yore le ODM, Misyè, Que Monsieur Vinben l'acte soldat chaque matin. Ça fait quelques jours Monsieur Pas Vinben en sous cela. Ça le dit que Monsieur Pas Mariani. Est-ce que ne sont jamais de des dise ailleurs? Eh mais si Monsieur Pas Mariani, il supposé que aux Même réfléchis tout. un contexte côté que Gamba Tata et non Mariani. Kote gen déblozar la police a pénétré Mariani gen kai kap kraze, gen nek kap Boudba comme premier chef gang automatiquement monsieur t'a quitté Mariani pour aller grand ravine si c'est pour mission spéciale le régler ça veut dire monsieur abandonné e et automatiquement, et comme ça gamine et automatiquement tigresse zopopé t'a vin premier chef <laughs> Ta de bien la société. N'ation quand il y a une bataille dans zone. L'a difficile pour premier chef gang dans quitter zone pour aller dans l'autre base. Au contraire, c'est le moment idéal pour là pour la pou motiver troubler. Donc si monsieur t'a al caché et il quitte c'est l'autre soldat la bataille, ça veut dire automatiquement monsieur t'a perdu place-li comme premier chef gang nan. Qui donc, premier bagage que moi confirme, Thierry El Tellus, c'est que Boudba, monsieur, Pamariani, Est-ce que nous sommes dit nous a parler à un policier qui dit que c'était effectivement Boudba, était là. Il me dit, mais comment ça a fait? Je dis oui. Parce que, et ça te fait moins de 10 commissaire Richemont, est-ce que le t'a mené toute enquête liée? J'en prétendent que le men enquête là. Et après ça, je dis comme commissaire Richemont doit pas une dimension de grandeur pour le démissionner, mais ben le ministère de la justice doit révoquer Richemont dans l'immédiat. Parce que monsieur pas digne pour le rester là comme commissaire gouvernement. Il n'y a pas d'argument pour corriger ça. E mte di sa yer nan emisyon an. Nou fe sa an pil sou rezo sosyal yo, de manti moun. Ou pa de manti moun ki ba informasyon, san ou pa gen vre a. Sou di sal bay la pa, bon se manti, fok ou tou bay versyon ki bon an. La manti a di yon parol. E bi mdi a yon manti la manti a. Fom tout di verite a. E kon sa ma pe de. E m blok an pil moun nan pousa pou solman. Paske bon mdou, m pa gen ken vizibite m ap chèche. Son ti kout me m ap bay. Sou vle retan balay vondre te. Zafor ou di odete, wap waz diktator ki me lem. Sou vle suiv pa, jwon suiv li. Mwen fè sakrifis pou m bo a informasyon. Pou pa respektem. Lò vin di m o sementi, ebe bay verite ya, ou pa kabali m bloke ou. Paske m wè son moun ki fini pou vin fè diversyon. Sa di pa gen moun kama pren nan yon de ou. Paske nou tout se yede na pe dey. Sou gen vérité a tout la gueule e pape, wape, mou pape ou pay mon pas pay ou pour ça ou pa paye m tout pour ça sou vinn de tout ba vérité a écoutez maintenant yo di que te genyen 4 mesdames ki t'a ba nèg plaisir mesdames sa yo yo souvent vin bay plezi ak neg ki vin nan ote la. Dok se pandan, me dam yo andan, ep yo tan de katouche ap pete de yo a. Se sa te fem ap mandem, eske de katouche di diye te tire a, se pat yon mouvman, pou te fene yo deplase. Eske se pat ton sinyal ke l te voye bay neg yo. Pa pre. <laughs> Kale jenou gwo ti mwen Gen kat medam ki te vin bay Neg yo plezi Ou es jiska brezan moun padou se bout ba Men de gen kat negan dan hotel la Te gen kat medam ki te vin bay yo plezi Men nan Le yo tende kat ou stire De yo la pou la Neg yo tende se muska den E pi yo pete ton la yo sauver yo passé sur yon, mur ne yo descendent pas derrière hôtel là qui en face là parce que hôtel là après un hôtel qui gagne un passerelle c'est mes dames qui rapporté ça <laughs> est-ce que richemont allait dans commissariat pour saluer pour mener enquête lui a bien Le gen yon polisye ki kestyone me dam yo Me dam yo di ke Yo pat konen si se te bandi ne gen yo te vini Ne gen yo te ye Donk yo te solman vin jwenn me dam yo an dan Donk yo pe yo Donk yo bay ou prezi Sa li se sa yo fe Ou mwen pren? Sa ya di ok yo Men dapre sa me dam yo di Yo pat konen si ne gen yo te ou bien ta bandi Se la jen yo vin fe Yo di se pandan yo tande gen tire de yo a Ebi yo tande se muskade Ebi se muskade yo di ka pete tol Ebi pandan yo di sa Yo di se muskade Ebi yo pete tol la Yo la kou yi la ge kou Ki donk Dapre medam yo Didye ba yi manti Se pa ta didye ki te pete tol la Se pi to neg yo ki te andan Ou e jiska wè zan badou se bout badou Men neg yo ki te andan E daye, bon, si ye de kli an pezible, sou ki bas ke yo ta oblije kouri pete tol, paske yo tende muskaden. E se samdou la, fok bon moun nan peya non l fe pe. <laughs> yo tende muskaden, yo pete tol. Yo bliye vie rev yo tap fak me dam yo, yo pete tol yo lage koy wate. Selon, mem zan misa ki pale avèk me dam yo, mi se certifiye ke nek yo toujou an ba a, Pase ke li di, me dam yo pa di si se, bo yo di yo paron ki yes, sof ke e moun yo vin bay plezi. Sa di yo di yo paron si se bandi. Be le neg yo pet eto la yo kouri, sa vle di ke neg yo pat fin bon moun ki tan dan. Sa vin fe ke, Lodi diye pale, emtande komiser Richemont ki di ke, pat gen e gen ba du tout, du tout, du tout, mwen di komiser Richemont papou y dan. Eske n son jem di nou, komiser Richemont papou y dan. Gen yon lot si dro a yon ki di ke, li konfirme ke, chef gang na, nan, msye nan, an zon yorele, kapantye. Msye di, Misyon non zon kirele kapantye, apre ti pon lor fin kite mache kapantye ya, wap rentre sou pos a li, sou bo goshe. Alors son informasyon pase, se suke si misyon te lage de lage la pi el, si lta nan zon sa. Ekoute la sosyete. Lot informasyon vin fe kwe ke misyon lage el sou anike. Son de la, la sosyete. Qu'on aille continuer à poser mesdames aux questions. Ce que le commissaire ne pas de fait, par contre, ça m'a dit à tout. Sinon, il va chercher qui mesdames sont autant dedans et parmi eux, il ne non pas qui est là-dedans. Qui est en ATR, dans l'hôtel-là. Mesdames, il dit, je ne connais pas. Je ne connais pas, monsieur. Il a parlé de etc. dans certains bouts de balle. Il ne connaît pas. Ça seulement, les messieurs au sauveur Yo vinn suspect ki pas fin bon moun. C'est pendant miskad en de yo sauvé yo passé pas derrière. Ça veut dire que ni dit bien ni enrichon yo pas fin clair en ça a dit a. Kounya a timé dame sa yo, yo fin ba mesieur plaisir dedans. Yo dit yo pas de qui est sur ta ba plaisir Écoutez la société. M vinn pas clair du tout lorsque et Didier, monsieur dit, commissaire vient constater, après ça, elle tiré deux balles. Pas un problème, nous quitter ça là, parce que, na pas de et... nous quitter ça. Mon petit gras et saisi, c'est lorsque commissaire Richmond côté parler, monsieur pral parler dans la presse, monsieur fait la déclaration qui est grave. Côté monsieur, attaqué directement commissaire Muscadet. Et moins tant de noms extraits que vous partagez avec après midi an, monsieur, vous de parler à Et puis monsieur dit que C'est pas question bandit, Muscadet a réglé. C'est l'autre bagaille que a réglé dans la ville-là. C'est comme quoi, zone ça, son zone, bon monsieur dit clair, qui toujours comme si vous avez droit tomber, etc. C'est ça, Muscadet a réglé. Sa li grav. Men, kom se de otorite, e dayan te dis ayer, ni di fok minister justice intervenu, pou bagay sa li patounen yon veritab skandal, ki gen posibilite gen mordom. Pou yi sa mde dil? Le komiser Richemont fin pali kon sa, ki dementi Muscadin, ki pren la pres dan li media, ki opose kompletman ak Muscadin, La société écoutée je bah vais faire rappel pour commissaire Richemont parce que vous a que oublier Pendant que parler parlais parlé, je dis qui réalisait, réalisé dans mémoire ou bien famille proche de dans Clifford. Vous qui te match qui organisé. Aswè a même que okay, le es supposé. Donc, dans la base que tu as élevé, qui n'a qui à son jeune garçon qui est tombé le 3 décembre passé. Ça veut dire, contrairement à ce que commissaire Richmond dit, ça fait quelque temps que nous insécurité sans pareil dans la ville okay. de Je pasteur Borel, je que Monsieur lâchement assassiné, qui c'est un pasteur dans MEBSH nous songeons que il y a tarte, Nura. Souvent on regarde Monsieur Tarte Belboucan, Monsieur qui a maison, moto etc. Et là Monsieur était mon gamin qui avait même bris c'était Hervé Foucan. Eh bien Monsieur qui a pompe gaz, Monsieur qui a bagage, motocyclette etc. Monsieur Kondba, un pile de commerçants au kai l'agent l'argent escompte. Monsieur tombé en bas balle. nami t ville au y a un pile causé qui parlait sous assassinat, monsieur. Et comme son pays n'a pas d'enquête qui a été si y a eu enquête qui a été menée, quand même joué information qui sorti de bon côté. Dans l'entourage qu'a autorité dans la ville Qui t'a participé à l'assassinat ça Qui s'est éteint de belle boucan Il y a tombait par balle Devant ancien jet-ciné dans Octobre 2022 Il un journaliste en thèse gari Qui lâchement assassiné E jisk aprezan, nan sol gren moun ki site nan asasina sa, se komiser Ronald Richemont. Msonje gwen ti machan chabon, a gaz, a lot jou la, ki asasine. Nan sent komersyal lan, 25 karet konsa nan matin, nan ruyant 36 moun nan wokay. Swen neg obliye bit, Fon toujou fè ti rapel sa yo, alos ke, nou sonje, ti machan sa, ki se neg Jeremie, komise richman te pren kada vla, e, an pil kou zeta pale, se la, kombien kob yo te bay, mkwen epot 40 mil gout fami yo te bay, pou te resi jwen kada vla nan mok yo te metel la. Je allé Jérémie Jérémy à quoi? M'songez, songe un entrepreneur Guy Louisier. Que y'aurait le monsieur Guy Hôtel. Monsieur, j'ai un dépôt tout. Monsieur, assassiné pa longtemps la par longtemps là par balle. Et funérailles monsieur, était chanté dans l'église mission MBSH. Dexai. Ou bien, dexia.